Wi men, jan m di w la men, 50 50. Ou wè si w pa dakò ou mèt kouche. Dayè pou ou l ap bon. Wi men, a m pa nan tout pawòl sa yo ankò. Ki bagay pale, kisa vin pale la? Mwen m nan gwo pwoblèm, kisa vin pale 50 50. Kisa 50 50 la? On bagay l ap byen bon pou ou men, on bagay m ap regle men. A monchè men, bagay. Bagay lajan? Wi men, on bagay k ap byen. Rele moun nan talè men, wa rele moun nan, mwen m se gwo pwoblèm m gen la papa. Ki pwoblèm ou gen la? Depi avan yè m ap panse men. W ap panse. Oh non, baz. Pran pitit ou. Gon demwazèl ki fèk vin ret nan zòn nan men. Chak blòdè k al pale avè l, m tande fransè, fransè, fransè. Konnen m pa pale fransè. Yo, demwazèl la bèl men, yè m wè l e kouri m kouri. Kouri kouri? Demwazèl la bèl. Sa vle di ou pa ka rive sou fanm nan ou di l sa w ap di l la men. Demwazèl la e fransè, oh, l ap vin fè sezi, bagay. Mwen m bezwen bon sou li men, m bezwen bon sou li. Li mèt vann kou vann mwen depi ti mamit fransè la bon. Yo konn vann fransè men. A monchè, m bezwen kèk mo fransè la papa. M ba w anlè men. M bezwen kèk mo fransè. W ap ban mwen l? Oh, kòman m pa ba w la? E pa patnè m ou ye? Tankou la, si m di, si m ap di cheri, mwen renmen w, kòman pou m di l an fransè? Oh, kòman renmen an? Ou konn pale avè l deja? Non monchè, enben pa renmen m renmen l fè m pral pale avè l menm. Enben bon poko janm salye l ou pa. Yo, m prale. Oh, ok, ok, m ap jere w. Jere w, sa w vle di m, sa w vle a. Cheri mwen renmen w, kòman pou m mete l an fransè? Ou di cheri je t'aime menn. Cheri je t'aime. Je t'aime. Men li papa. Oh! Sa w fè la menm? Je t'aime w ap ekri menm. Ah, ba la papa, m pa ka ekri non. Oh. Je t'aime misye pa ka ekri. M pa pale fransè, m pa ekri l tou. Men li, men kòman w ap di cheri, je t'aime. Ok, pa egzanp, m ap di, bonjou, kòman ou ye an fransè? Bonjou, kòman ou ye? W ap di bonjou, kòman sa va? Kòman sa va? Wi. Sa vle di, m mèt rive sou li, m di, W ap di l bonjou, kòman sa va? Wè. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa gen lòt pawòl ankò? M ap di, depi lè m wè w nan zòn nan, mwen gen anvi pale avè w. Ok. Ou bon an vre. M konn elèv lise w ye. Wè, lè w ap pral fè pakè a lakay ou. Tande? Sa vle di m fini la a? Wi, w ap etidye, m ekri lòt bagay pou ou. W ap etidye yo pa kè. Ou fè pakè, ou konn yo nèt. Epi lè w rive, epi w dekwat sou fanm nan men l ap sezi menm. Depi m rive sou li, m di, chérie, je t'aime. Wi. Bonjour, comment ça va? Ah! Oh, ou gentan twò bon wi. Bon patnè m ou ye wi baz. Wi, ale, fè pakè a. M ap vin ba w nouvèl sa tonbe. Ok papa. Se pastè fin fè nèt li ban mwen patnè ankò. Bonjour, kòman ou ye? Bonjour, comment ça va? M pral bon sou fanm nan baz. Ap pwopoz zuzu le fransè l pale nan zòn nan, mwen menm m pral vide fransè sou li. M ap tann li la. M konnen l ap pase la kanmenm. M ap tann li la. Oh! A pa manzè k ap vin la? Eyy! Tou vini m pale w ti cheri, silteplè. Men mwen mesye w ap rele m nan, pe pa m bon men. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci et toi? Sa manzè ap vin di m la? Gouvens pa t di m sa non. Gouvens pa t di m ça va bien, merci et toi ladann. Demen si Dye vle, pase a menm lè a pou m ka pale avè w. M pral nan bouda Gouvens. Wè, depi m ap kase tèt misye, misye sou moun twòp. E pa gen moun pou toujou Ayiti? Bon m ale papa lari a pa bon. Men boule m, ou konn sa w fè a? Ou konn sa w fè a bon nan kisa ou konn sa w fè a byen? Ou genlè pa rive sou. E ou t fè m pran desepsyon sa papa. Ki desepsyon sa menm? M rive, m di, chérie, bonjour, comment ça va? Ou rann sa fanm nan di m, oh ça va bien. Ou pa t di m sa papa. Ou pa t di m si fanm nan ta di m ça va bien. Ou pa t di m sa papa, ou pa ekri m. Reponn li reponn ou. E reponn nan kisa? Li di l byen menm. Ah monchè, ou pa t ekri l nan sa papa. E ou t fè m pran wont la, e ou t fè m pran wont la menm. M pa konn sa l pral di. Ou pa konn sa l pral di, ou pa t ka mete tout sa l pral di yo nan sa. Ah monchè men. Ah monchè, ou t fè m fou nan kisa. Ou wè, Gouvens, w ap jwenn avè m wi. Ou fou menm, bon m depase la sa. Ou fou menm, gen kèk kòch ou ka. W ap jwenn avè m kanmenm. Gouvens, ou mouri. Ou mouri. E se pou w janm konnen m jènjan menm. Sa k fè m pi tris ankò, se mo ça va bien an l di m nan.